pou ka tps la. Yon sèl bagay n ap di Ariel, remèt pèp la peyi a pou n konnen ki desizyon n ap pran nan semèn sa la menm. Mèsi. Yon lòt fwa ankò, jodi a nou pran lari a. Nou pran lari a pou plizyè rezon. Ou wè kisa nèg yo ap fè nou? Nèg yo chwazi rann lavi chè a ap grenpe. M pa konn si se yon metòd, si se yon fòmil. Nèg yo fè lavi chè ap monte, lavi chè ap monte. Diri gentan, yon sak diri gentan byen chè, yon gode diri gentan byen chè. Nèg yo, timoun pa ka ale lekòl, timoun yo pa ka ale lekòl, lari bloke, Ariel pa gen anyen l ap regle la, epi Ariel pa vle demisyone. Ebyen pou rezon sa nou di Ariel, tanpri silvouplè, tanpri silvouplè Ariel, kite pouvwa a paske ou te gen yon grenn misyon, misyon ou te gen an, se te reyalize eleksyon, ou pa gen kapasite. Ou pa gen konpetans pou reyalize eleksyon. Ebyen pou rezon sa nou menm, pèp souvren an, nou akouche a yon altènativ ki se KTPS, ki se pèp la, ki soti yon inisyativ ki soti nan matris pèp la. Depi aprè 1804, poko janm gen yon inisyativ ki pran osi, ki soti anndan mas la, anndan popilasyon an. Nou menm, nou mande Ariel demisyone pou konsèy la ka rantre an aplikasyon. E nou mande Sena, 10 senatè ki rete yo, de konsè avèk lòt regwoupman politik yo, jwenn yon konsansis pou nou akouche a yon premye minis pou enstale yon gouvènman k ap gen yon misyon byen detèmine ki se reyalize eleksyon nan anvan 1 an pou ka gen yon gouvènman lejitim ki pran rèn peyi a pou kapab vin debloke Ayiti paske nan eta Ayiti. San kondisyon, nou mande pou Ariel kite primati a. Nou menm nan Goumen Okap, nou batay, n ap goumen jiskaske Ariel kite peyi a. Ariel mele! Depi Ariel pa ale n ap rete la nan lari a. E n ap boule peyi ansanm. E tout moun ap fè pèp. N ap boule peyi ansanm. N ap boule peyi ansanm. Pou KPS la, n ap fè nou simen pou ba ou. Pou KPS la, n ap fè nou simen pou ba ou. Ak tout boujwa santi sa yo, ak tout boujwa sanwont sa yo, n ap boule peyi ansanm. N ap boule peyi ansanm. Depi Ariel pa ale, ale pou l ale. Piske ale, piske ale moun yo nan prizon. Pase y ap fè krim sou ou. Ankò yon fwa nou pran lari a, nou di aba Ariel, aba kidnapin. Nou wè jan moun ap mouri anndan peyi a, nou pa ka sipòte ankò. E se sa k koz jounen jodi a nou nan lari a pou n di nou respekte konsèy ke Moïse Jean Charles vin ansanm avè l la, se sa k fè jounen jodi a nou menm kòm jèn, nou pran lari a, ke yo te ret geto, nou pran lari a, nou di peyi a pa ka rete konsa. Nou konnen yon sèl lidè anndan peyi Dayiti, ki rele Moïse Jean Charles. Se sa k fè jounen jodi a, nou kòm jèn nou pran lari a pou nou rele aba Ariel Henry, aba tout boujwa k ap fin ak peyi Dayiti. Mèsi. Viv Jean Moïse! Gèt manman yo! Le peuple a choisi, le peuple a décidé. Donk nou chwazi 9 manm sa yo pou ranplase Ariel Henry ki p ap fè anyen, ki p ap regle anyen serye nan peyi a. Jodi a nou wè ensekirite, nou wè lavi chè a monte trè wo. Nou vle fè yon eksperyans avèk yon nouvèl ekip. E n kwè ke ekip sa li dinamik, li solid pou kapab ranplase Ariel Henry. E dan le ka kontrè ke nèg yo pa deside ale, Bagay yo pral rèd wi. Paske nou pap aksepte ke gode diri ap vann 300 goud, ni 250 goud. Nou pap dakò ke lajan ameriken monte 4000 dola. Bagay la gen pou l kapote. E jodi a la, nou chwazi 9 manm sa e nou kanpe dèyè 9 manm lan. Ekip la, ki ekip li ye menm? Ekip w ap pale de li a, ki ekip li ye? Ki jan de moun ke li ye menm ekip la konsa? 9 manm ke pèp la chwazi a, se li menm nou kanpe dèyè do l, n ap mande palman an pou ratifye li epi pou n enstale l nan palè nasyonal le pli vit ke posib. Si an ka sa pa ta fèt, se konsa sa fèt tou. A monchè, ou deja konnen, la lumière vient du nord, ou konn sa pèp nan nò ka fè deja, n ap kapote bagay la, se klè n ap kapote yo.